Hello, bonjour to my lovies. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou an super form. Maten an, mwen pote pou nou yon labouyi spaghetti. Wi, tande l byen, labouyi spaghetti. Se pa sèl bouyi bouyi spaghetti manje, men ou kapab fè labouyi avè l tou. Kòm ou kapab wè, m gen spaghetti m ke m deja koupe, ki nan bòl la. Of course, m lave men m. Spaghetti m la a, jenjanm mwen deja la, kanèl an etwale, sik mwen, esans, yon pense de sèl m pral pran, yon bwat lèt, epi mwatye miskad. La a, m deja gen dlo an k ap bouyi. M pral ajoute kanèl avèk an etwale yo pou yo bouyi nan dlo an avan ke m bouyi espageti an. So, ann swiv. E dlo an k ap bouyi avèk epis dous yo, kounye a mwen pral ajoute espageti. Fè si ke dlo a byen bouyi avèk epis dous yo. Ou ajoute espageti an, epi ou fè yon ti brase l pou yo pa kole. Aprè sa, w ap kite l bouyi pou jistan ou wè yo kwit. Aprè lè l kwit, w ap pran yon paswa, w ap pase espageti an pou separe l a dlo an. Epi w ap pran blendè w, w ap blende espageti an. Ann swiv. E la, espageti an fin kwit, mwen pral koule l nan yon paswa. Paswa sa a fèt espesyalman pou espageti. Men si ou pa gen paswa sa a, ou kapab itilize paswa sa a. E si ou pa gen paswa sa a tou, yon ansyen teknik m te konn fè, ou jis pran tèt chodyè an oubyen kaswòl la, ou mete l a demi konsa, epi ou koule pasta, ou fè si ou chavire l, ou koule pasta, ou fè si ke tout dlo yo soti ladan l. Bon, mwen pral vide l nan paswa a pou m kapab pase l. Men kòm ou kapab wè, mwen toujou retire epis mwen yo avan ke m blende espageti a. Paske lè kanèl yo kraze ladan nan, li ba l yon lòt koulè. M pa tèlman renmen koulè sa. So, m ap retire kanèl yo nan dlo a avan ke mwen blende l. E ni jenjanm ke m mete ladan yo tou, m ap blende l a tout jenjanm nan. M pa t graje jenjanm nan non, sa se yon jenjanm m achte tou ti moso, so m mete l bouyi ansanm avè l. M jis ap blende l avèk jenjanm nan. M remete ti rès dlo an ke m te koule nan espageti. Ou pa jete dlo a non. Dlo ou te bouyi espageti an, se avè l ou blende l. So tout savè yo rete nan plas yo. So ti rès dlo ki rete an, m remete kanèl yo ladan l epi m mete l bak sou kaswòl mwen, m mete l bouyi ankò. M gen espageti a ki nan blendè a, ke m ajoute dlo espageti an ladan l, m pral blende l avan ke m retounen l bak sou dife a. E nan ti dlo m nan k ap bouyi, mwen ajoute yon ti kiyè bè margarin. Lè ou fin blende l, ou mete l bak nan kaswòl la, fè si ke ou desann volim recho an pou l pa brile, epi brase l detanzantan tou pou l pa kole anba kaswòl ou oubyen chodyè, kèlkeswa sa ou itilize a. Epi la, m pral ajoute yon tas sik, demi tas sik paske m pa vle l twò dous, yon kiyè esans, yon ti kiyè sèl. E la, li santi tèlman bon. Afen! Men ni, labouyi espageti. M ajoute esans mwen an dènye lye, avèk yon ti miskad mwen graje mete sou li. Oh, it's delicious. So yummy. E vwala! Men pwodiksyon final la, spaghetti, labouyi spaghetti. Li trè bon. Yon bagay m ap konseye w, si w ap chèche pou pèdi pwa, labouyi spaghetti pa pou ou. Ou ka pran l wi, men pran l, kòman m te ka di sa? Pran l peti a peti. So, ti sa w wè sou li an, se ti miskad la m graje mete on top. Lè ou prè pou manje l, ou jis pran kiyè, ou brase miskad la ladan l, epi ou manje. Kòm se yon moun ki renmen pen, manje l a pen. Ou ka imajine de bagay fat ansanm. Oh well. So, sa se bèl ti labouyi spaghetti m pote pou nou maten an. Mèsi a tout moun ki t ap gade. Mwen swete nou rejwi nou e kontinye swiv konsèy yo, pa soti deyò, lave men nou, pran swen kò nou, paske m ap bezwen nou tout pou nou an bòn sante, pou nou kontinye fè wout la ansanm. Mèsi, à la prochaine e enjoy labouyi spaghetti an. À bientôt, bye!